Nanm mwen se pou Jezi Kri. Mwen fè alyans ak Kris. Lespri mwen se pou Jezi Kris. Lespri mond lan pa gen pouvwa sou mwen. Mwen se pou Jezi, mwen se pou Jezi, m ap viv anba otorite wayòm Jezi. Mwen se pou Jezi. Mwen se pou Jezi. Lespri mond lan pa gen pouvwa sou lavi mwen. Nou kontan salye chak moun k ap tande nou nan lè sa. E kèlkeswa kote w ap tande nou, kote ou apèn tonbe sou chanèl sa, n ap ankouraje w abòne avèk nou pou ka toujou kontinye tande nou. Alò, non pa nou se Pastè Sauvner depi Brezil, Église de Dieu en Haïti. E alò, sensèman, nou eseye pase nan kay la pou nou fè ti pale ansanm, pou nou pale epi lapriyè ansanm. Alò, n ap ankouraje ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, jan ke nou deja di an, e abòne ansanm avè l. Konsa, e chak videyo nou lage, w ap gen chans e pou kapab tande yo. E nou, jodi an, nou pral pale, nou pral pale espesyalman sou lavi ou menm otanke kretyen ki ka rive e ap pase yon moman difisil, e m garanti w pafwa, e se pwòp moun ki konn nan antouraj ou, se pwòp moun ki konn nan ou konn pèmèt ou fè ou pa kapab e avanse, ki konn fè ou pa kapab avanse, men lè ou konte sou Bondye, nou pral fè w santi espesyalman e kisa ki kapab rive. Alò, kote nou pral pale ansanm avèk ou jodi sila, se nan Ezayi chapit 6, nou kapab kòmanse vèsè premye jisko vèsè 7, jisko vèsè 7. Alò, se la nou pral fè yon ti pale e ansanm avèk ou. E n ap ankouraje w eseye tande mizik sa a, epi apre sa, nou kapab ap pase pou nou lapriyè ansanm, epi apre lapriyè a, nou kapab fè ti dyalòg ansanm. Ke Bondye nou an beni w nan amou e ke w beni espesyalman nan kantik sa a. Mwen se pou Jezi Kris, mwen fè alyans ak Kris, nanm mwen se pou Jezi Kris. Mwen fè alyans ak Kris, lespri mwen se pou Jezi Kris. Lespri mond lan pa gen pouvwa sou mwen. Mwen se pou Jezi, mwen se pou Jezi, m ap viv anba otorite wayòm Jezi. Mwen se pou Jezi, mwen se pou Jezi, lespri mond lan pa gen pouvwa sou lavi mwen. Alelouya. Mwen fè alyans ak Kris. Lavi mwen se pou Jezi Kris. Vwaye mwen se pou Jezi Kri. Lespri mond lan pa gen pouvwa sou yo. Yo se pou Jezi. Yo se pou Jezi. Y ap viv anba otorite wayòm Jezi. Yo se pou Jezi. Yo se pou Jezi. Se Jezi sèl ki gen pouvwa sou yo. Yo se pou Jezi. Yo se pou Jezi. Y ap viv anba otorite wayòm Jezi. Yo se pou Jezi. Yo se pou Jezi. Se Jezi sèl ki gen pouvwa sou yo. Alelouya. Ak san Anyo a ki koule pou mwen, madichon mwen yo kraze. San ki sot nan syèl, ki pase nan chè, ki fè pon pou m jwenn Yawe. Ki fè pon pou m jwenn Yawe. Ak san Anyo a ki koule pou mwen, madichon mwen yo kraze. Sa ki sot nan syèl, ki pase nan chenn, ki fè pon pou l jwenn Yawe. Ki fè pon pou l jwenn Yawe. Ak san Anyo a ki koule pou mwen, madichon mwen yo kraze. San ki sot nan syèl, ki pase nan chè, ki fè pon pou m jwenn Yawe. Ki fè pon pou m jwenn Yawe. Ak san. Wi, nou ap ankouraje w, jan ke nou te deja di ou. E nou pral fè ti pale ansanm avèk ou, se nan liv Ezayi, chapitre 6, vèsè premye jiskou vèsè 7. E nan lè sa, nou ap ankouraje ou menm ki avèk nou, ou menm ki ap gade nou nan lè sa, k ap tande nou, e n ap ankouraje w pran pozisyon nan lè sa, pou nou kapab al kot Senyè a. E kote Bondye ban nou privilèj, nou kapab ap viv de jou nan ane sa a, e kote deja pral fè fen, ki pral fè wout li. Ebyen, nou ap ankouraje w lage tout ou menm nan Senyè a nan lè sa a. E ou menm k ap gade nou e k ap tande nou, kèlkeswa e kote w ap tande nou nan lè sa a, e swa ke ki t ap tande nou, e swa ke k pral tande nou nan maten, nan aprèmidi, nan kèlkeswa lè ou pral tande nou, n ap di w nan lè sa a ke Bondye ki gen tout pouvwa, e li ranpli w avèk onksyon, ke w jwenn grenn pawòl pa w la nan tout sa ki pral di yo. Men tou senpleman, nou ap ankouraje w bezwen fè Dye konfyans, ou bezwen fè Dye konfyans nan kèlkeswa sa w ap antreprann, nan kèlkeswa sitiyasyon, nan kèlkeswa pwoblèm. Nou vin di w moun ki konn sove, k delivre, k bay lavi an, li rele Letènèl dèzame. E lè ou konte sou li, e lavi w pa ka fini mal. Lè ou konte sou li, lavi w pa ka fini mal. E moun k ap gade w nan antouraj ou, e ka pa ka konprann ou pafwa lè ou konte sou Dye, lè Dye vle pase avèk ou. O, moun konn pa ka konprann ou, men m vin di w nan lè sa a, e gen yon moun ki konprann ou nan sitiyasyon, nan sa ke e w ap travèse a, e nan pwoblèm w ap travèse a. N ap ankouraje w pran pozisyon nan lè sa a. M pa konnen ki pozisyon ou pral pran, e selon lè ke w ap tande nou e w ap gade nou an. Nou pa konnen pozisyon w, men pran pozisyon ou santi e w ap kapab pi alèz la pou nou kapab al kot Senyè a ansanm. E nou konnen vrèman, jan ke nou di an, e nou rive nan yon fen ane, nou rive nan yon fen ane, e kote espesyalman, e nou konnen, e gen anpil sakrifis k ap fèt, gen anpil sakrifis k ap fèt, e gen moun ki konn depi nan premye mwa ane a kòmanse a, yo konn pèdi lavi yo, e genyen se dezyèm mwa, genyen se twazyèm mwa, genyen se katriyèm mwa, genyen se senkyèm mwa, genyen se sizyèm mwa, genyen se setyèm mwa, genyen se uityèm mwa, genyen se nevyèm mwa, genyen se douzyèm mwa. Gen se douzyèm mwa. E gen ki konn prèske wè ane a. Yo pa wè l. Men nou vin di w nan lè sa, ou menm, e kèlkeswa sa w ap travèse ki ta parèt kòm yon anpechman sou lavi w, mwen vin di w nan lè sa, jis fè Dye konfyans. Paske si w fè Dye konfyans, ou pral wè sa l kapab fè nan lè sa. Fè Dye konfyans. Sa ka rive ou menm k ap tande nou la w ap soufri e avèk yon maladi depi byen lontan, ou pa ou poko ka jwenn gerizon. Men nou vin di w nan lè sa, jis fè Dye konfyans, paske gen moun maladi sa w ap soufri an, gen moun li te frape deja, li tiye l, gen moun li te frape deja, li pa viv, gen moun depi premye jou li frape l la, li te voye l ale. Men ou menm si w wè w ap fè rezistans toujou, w ap viv toujou, Bondye gon plan pou ou. E si Bondye gon plan pou ou, ou menm ou bezwen mete tout ou menm an dispozisyon e pou l kapab rejwenn ou. Ou bezwen e fè lafwa nan lè sa, ou menm k ap tande nou. Jis fè lafwa nan sa w ap travèse an. Ou menm k ap tande nou, e nan lè sa, pa voye je pou gade maladi ou genyen an, men voye je gade Bondye w lan. Voye je e gade grandye linivè sa a. Se li pou fè konfyans, se pa lòm. Doktè a ka toujou di pa gen lavi, li ka toujou di maladi sa l kapab tiye w, men se sèl Bondye lè l pale, letènite anvayi. Nan lè sa nou pa konnen konbyen non ki mare, konbyen non la ki deja mare nan peyon kay dyab e yo deja fè sakrifis ane sa pou yo, pou menm ke yo wè yo rive nan dèle nan entèval sa pou yo pa wè ane 2022 a. Men nou vin deklare nan non Jezi ki gen tout pouvwa, menm ke tout moun pa wè l, men ou menm k ap tande odyo sa nan lè sa, ke w wè l e w rewè l e w re-rewè l ankò. Men pou sa fèt, se si w fè lafwa, se si w konn Bondye w ap sèvi a. Mwen vin di chak moun k ap tande nou, kèlkeswa kote w ap tande nou, remase fòs ou. Ou pa bezwen pè sakrifis k ap fèt nan fanmi an. E pafwa, mechan, li konn tèlman fè dè grimas. Se de bagay ekstraòdinè. Se sa k fè nan lè sa nou vin di w, kèlkeswa kote non w ap site, nou deklare sa o non de Jezi ke l san zefè. Kèlkeswa kote e gade y ap tann pèlen nan lè sa. Pou ou menm sou non w, ke l san zefè. Kèlkeswa kote balèn ap limen nan lè sa sou non w, ke l san zefè. Men voye je w pou gade gwosè Bondye w la. Paske Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Si l te fè pèp Izrayèl la pase nan mitan lamè wouj a pye chèch, a pli fòt rezon nan lè sa a, se pa ti pwoblèm w pou l pa pou l pa kapab aji. Si jennonm ki te bò pisin nan depi 38 lane, li pa t janm jwenn yon moun pou te lage l nan pisin sa a, pou l te jwenn gerizon, yon bon jou, Jezi Kris te vin ap pase. Li te di Jezi Kris, men, l ap rele Jezi Kris pou l di l pitye pou li. E Jezi te mande, Kisa w vle m fè pou ou? Li te di, M vle pou fè m wè. Nan lè sa nou pase pou n di w kisa w ta vle Kris lan fè pou ou nan lè sa. Paske Kris la renmen lè w adrese l nan sa w ye an. Li renmen lè w oryante l nan sa w ye an. Paske se sa l di. Rele m nan lè w nan mitan detrès yo epi mwen menm m a delivre w. Rele m lè w nan soufrans yo epi mwen menm m a delivre w. E sa k fè nou vin mande w nan lè sa a. Envite Senyè a nan sa w ye a. Senyè a pral pase ba w yon vizit la nan lè a. Li pral pase ba w yon vizit. M ka konprann. Pandan li pral pase ba w vizit sa a, gen moun ki dwa pa ka konprann ou. Paske espesyalman lè Batime t ap rele Jezi Kris pou l di pitye pou mwen. Gen moun ki t ap di, A monchè, bay vag non. Men Jezi Kris te tande e l te tounen. Nan lè sa m vin di w nan sitiyasyon w lan, gen anpil moun ki ka di w bay vag. Gen anpil moun ki ka di w a pa gen Bondye vre. Gen anpil moun ki ka di w a kite Bondye an repo. Men sof ou menm ou bezwen konnen Bondye w la senpleman. Fè l konfyans nan sitiyasyon w ye a. Fè l konfyans nan sa w ye a. Pwostène w. Nou pral lapriyè ansanm. Otorite wayòm Jezi. Se pou Jezi. Se pou Jezi. Se Jezi sèl ki gen pouvwa sou yo. Grandye linivè, Senyè ou menm ki fè syèl la, ki fè tè a. Nou di w mèsi pou chak moun. E nan lè sa, Senyè Grandye, e swa ki deja koube sou jenou yo, swa ki deja kanpe k ap pase men yo anlè nan lè sa, e swa ki deja plane, Senyè Grandye, nan lè sa, e k ap chache prezans ou, ki bezwen w fè yon bagay pou yo nan lè sa. Ou menm ki wè nan lye sekrè, ou menm chèpè ki pa gen anyen w pa fè, ou menm lòske w pale letènite anvayi, ebyen nan lè sa tanpri n ap mande w yon touche espesyal pou chak moun e k pral tande moman sa, k ap tande priyè sa nan lè sa, n ap mande w pase vizite yo, paske nou konnen se ou menm ki wa nou, se ou menm e ki jij e k avoka nou, Senyè, ou di nan pawòl ou, e lòske w pale, letènite anvayi, e lòske w pale, dyab pa kanpe, movèzespri pa kanpe, e pèsekisyon pa kanpe nan lè sa a. N ap mande w pran kontwòl lavi nou, Senyè, o kèlkeswa moun non y ap site, e nan pewon kay dyab kònye la, tanpri, n ap mande w, Senyè Grandye, ale aji, e avèk pouvwa w, Senyè Grandye, desann. Men dife syèl la fè dega wa dè wa, paske nou konnen se ou menm ki wa nou, e se ou menm ki jij, k avoka nou, men se ou menm pou nou rele nan difikilte yo, men se ou menm pou nou rele lè nou pa gen pèsòn, lè nou pa konnen, men si pou nou monte lè nou pa konnen, si pou nou desann lè nou pa konnen, si pou nou fè agoch, si pou nou fè adwat, lè nou pa konnen si pou nou fè devan, lè nou pa konnen si pou nou fè dèyè, moun ki kapab sove nou, kapab restore nou an, li rele Letènèl dèzame, avèk ou souple lavi nou pa ka fini mal, avèk ou lavi nou pa ka pase mal tanpri, men nan lè sa Senyè Bondye n ap mande, e kèlkeswa sa k parèt kòm anpechman, men sou wout nou nan lè sa ke yo tonbe o non de Jezi, e ke yo brize, alelouya, nan lè sa Senyè Bondye nou pa dakò. Nou pa dakò Senyè Bondye e pou ap gen lamò nan fanmi nou, nou pa dakò Senyè Bondye pou dyab ap fè sa l vle avèk nou, nou pa dakò pou dyab Senyè Bondye ap domine sou lavi nou e chak moun e k ap tande nou nan lè sa chè Pè, nou pa dakò non nou pa dakò e pou dyab ap fè sa l vle avèk yo kèlkeswa fòm men dyab la ta vin nan lè sa ke dife syèl la desann li brile l ke dife syèl la e desann Senyè Bondye l brile l paske nou konnen se ou menm ki wa nou men se ou menm ki jij k avoka nou paske Senyè. Senyè, ou te di nan pawòl ou, yon pwojè ou fè pou nou, e se pwojè de pè, non de malè. Men Senyè Grandye, se rezon sa, nou konnen lè malè yo vini, nou dwe double fòs nou pou nou konnen nou gen yon Dye e ki depase tout pwoblèm, pou nou konnen nou gen yon Dye ki depase men tout tribilasyon. Men nan lè sa, Senyè Grandye, n ap repete pawòl sa menm jan avèk David, Mon âme retourne à ton repos, o kèlkeswa, Senyè Grandye, o nanm ki t ap ekate, men nan lè Senyè Grandye, Wa dè wa, nan moman fen dane sa, e ke nanm sa yo, Letènèl Grandye, yo aji, ke nanm sa yo, Senyè, yo retounen nan kò yo ankò, e ke nanm sa yo, Grandye, yo retounen, kèlkeswa sa k sou kabann, men lopital nan lè sa, Senyè, e k santi k pa gen espwa, ki pa konn si pou l monte, si pou l desann, men nan lè sa, Senyè Grandye, ke ou ba yo lavi, ke ou restore yo, ke ou pase avèk yo, ke ou fè de bagay a mèvèy pou yo, ke ou fè de bagay ke nou menm nou pa kapab fè, Senyè, ke ou fè de bagay a lekstraòdinè, menm jan, Senyè Grandye, ou te fè l pou nonm nan bò pisin lan, wi, Senyè Grandye, ou te mande kisa w vle fè, o Senyè Grandye, nan lè sa, n ap mande w, Senyè Grandye, aji, e pou fè wout pou nou menm, tanpri, n ap mande w aji, Senyè Grandye, o pou nonm sa k te bò pisin lan, li pa t kapab jwenn moun pou lage l, men ou te parèt yon bon jou, men Senyè Grandye, o pou te fè kichòy pou li, men nan lè sa n ap mande w, men fè kichòy pou chak moun, Senyè Grandye, e k ap tande nou nan lè sa, n ap mande w fè kichòy pou gwoup de priyè, tanpri, n ap mande w restore nou, n ap mande w restore, o Senyè Grandye, chak manm e ki fè pati gwoup sa, e ki vle, Senyè Grandye, men pou gwoup sa ale an avan, men chak moun, Senyè Grandye. E Senyè, e nan lè sa, Wa dè wa k ap tande nou, n ap mande w va fè dè restorasyon pou yo, ou va ranpli yo ak onksyon gras ou, ou va ranpli yo avèk amou, ou va ranpli yo nan bonte w, ou va ranpli yo lakay ou, Wa dè wa, paske nou konnen se ou menm ki mèt nou, men se ou menm ki jij, ki avoka nou, e se lakay ou pou nou jwenn tout bon bagay yo, men se lakay ou pou nou jwenn tout sa n ap chache yo, e se lakay ou, chèpè, pou nou jwenn tout medikaman, wi, se lakay ou ki gen bon medikaman, e se lakay ou ki gen piki, tanpri, n ap mande w, Senyè Grandye, alelouya, al antre nan sal ijans yo kònye la, e kote operasyon ap fèt, men tanpri nan lè sa n ap mande w pase, men pou fè entèvansyon, men pase Letènèl Grandye, men pou fè entèvansyon, Papa, paske nou konnen se ou ki wa nou, men se ou menm ki jij, men k avoka nou, se lakay ou pou nou jwenn tout bon bagay yo, se lakay ou pou nou jwenn tout sa nou bezwen, e se lakay ou pou nou jwenn tout sa n ap chache, Senyè. N ap mande w ranpli nou. N ap mande w ranpli nou avèk amou. Ranpli chak moun k ap tande nou nan lè sa a. Ranpli nou ak onksyon gras ou. Ranpli nou, Senyè, ranpli nou, ranpli nou. Paske nou konnen se ou ki wa nou, se ou menm ki jij, k avoka nou, se ou menm pou nou rele nan pwoblèm yo, nan detrès yo. Se ou menm pou nou rele nan soufrans yo. Se ou menm pou nou rele nan pa ka manje yo. Wi, Senyè, lè nou rele ou gen travay k ap fèt. Nan lè sa, Senyè, nou pa konnen konbyen e ki sou kabann lopital, konbyen k ap soufri nan lè sa amèman, ki ta bezwen ou fè yon bagay pou yo. Nou pa konnen konbyen nan lè sa doktè deja refize. Paske maladi yo genyen an pa maladi doktè. Maladi yo genyen an se yon maladi rasyal ke doktè pa ka wè. E yo menm nan vi yo, yo santi pa gen lavi ankò. Men nan lè sa, Senyè Bondye, ou menm ki fè operasyon san kouto, Ou menm lòske w pale, letènite anvayi, ou menm lòske w pale, dyab pa kanpe, ou menm lòske w pale, movèzespri pa kanpe. N ap mande w pase fè yon vizit nan lè sa. N ap mande w pase fè yon vizit. Chak moun k ap tande priyè sa nan lè sa, n ap mande w pase fè yon vizit pou yo. Paske nou konnen w ka fè l. Pase fè yon vizit. E chak nanm k ap ekate kò nan lè sa, n ap mande w fè yo tounen. Nou mande menm jan David t ap di, Mon âme retourne à ton repos. Wi, n ap di sa kounye a. Chak sa k santi nanm yo ap ekate yo nan lè sa, nou deklare sou lavi yo ke mon âme retourne à ton repos. Paske n konnen ou ka fè l e refè l ankò. Ap mande w aji pou nou. Si nou ka rive nan lè sa a, nou pa ale. Valè sa ki ale, valè sa kowona detwi, men nou menm si n ka la, si n egziste, si chak moun k ap tande m nan moman sa a, yo kapab la. Nou kwè s on gras, s on favè, ou gon plan sou yo, e ke plan sa a, ou akonpli l. A lenstan moman menm y ap tande priyè sa a. Ke pòt la louvri a lenstan menm, ke kòd la kase a lenstan menm, ke gerizon fèt a lenstan menm. Senyè, paske nou konnen ou ka fè l e refè l ankò. Wi, nou konnen ou ka fè l e refè l ankò. Si w te fè l pou pèp Izrayèl, ou ka fè l pou nou tou. O Senyè, si w ta lonje men pou te pran David nan raje, nan mitan bèt pou mete l sou moun, jounen jodi a, menm ke sitiyasyon an ka parèt di, men nou pa dwe pè. Paske moun ki konte sou nou an, moun k ap bay lavi a, p ap lage bay. Alelouya li pap lage bay nou konsève nou senyè e konsève chak moun kap tande odyo sa nan lè sa ranpli yo pote gerizon pou yo pote lavi pou yo nan non jezi kris ki te mouri kap viv kap renye pou toutan gen tan amen. Yo se pou Jezi. Jezi sèl ki gen pouvwa sou yo. Wi, nou pral tounen ankò, espesyalman nan lè sa pou nou kapab fè lekti ansanm avèk ou, pou nou kapab al fè ti dyalòg ansanm avèk ou sou prezans Bondye nan lavi Ezayi. E nou vle vin di w nan lè sa, se sa k fè nou vle vin ankouraje w nan lè sa. Pa bay tèt ou pwoblèm pou move moman yo, paske Dye konnen w la. Dye konnen w la. E m p ap ba w manti, si se moun pou l detwi pou w pase, l ap fè l. Paske Bondye konnen w la. Se tou senpleman fè l konfyans. Nou pral fè yon kout lekti ansanm, se nan Ezayi, e jan ke nou deja di w lan, Ezayi chapitre 6, vèsè 1 jiskou vèsè 7. Se la nou pral kapab fè ti dyalòg ansanm. E m ap ankouraje w byen dispoze w ak espri w byen dispoze, pandan nou pral fè kout lekti sa pou ou menm. Ezayi chapitre 6, vèsè premye jiskou vèsè premye jiskou vèsè 7. Li di, L'année de la mort du roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissaient le temple. Des séraphins se tenaient au-dessus de lui. Ils avaient chacun six ailes, deux dont ils se couvaient la face, deux dont ils se couvaient les pieds, et deux dont ils se servaient pour voler. Ils criaient l'un à l'autre et disaient : Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. La porte fut ébranlée dans les fondements par la voix qui retentissait, et la maison se remplit de fumée. Alors j'ai dit, malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme dont les lèvres sont impures, et j'habite au milieu d'un peuple dont les lèvres sont impures. Et mes yeux ont vu le roi, l'Éternel des armées. Mais l'un des séraphins vola vers moi, tenant à la main une pierre qu'il avait prise sur l'autel avec des pincettes. Il en toucha ma bouche et dit ceci : Ceci a touché tes lèvres, ton iniquité est enlevée et ton péché est expié. Nan lè sa a, e si nou ta bay, alò sijè nou pou tèks sa, sijè nou pou tèks sa aswè an, retire Ozyas e ki nan lavi w lan pou kapab wè la glwa de Dye. Ezayi te gen yon Ozyas nan lavi l, ki se wa k t ap gouvène nan epòk lan, men toutotan l te la, Ezayi pa t ka pase. Nou vin di w nan lè sa a, gen moun ki sou wout ou, l ap difisil pou reyisi. Men si w fè Dye konfyans, si w konnen Dye w ap sèvi an, li ka efase moun sa nan vi w. Paske moun sa se yon antrav li ye pou vi w. Ezayi te gen yon Ozyas. E ou menm nan lè sa, m vle w analize pou wè kiyès ki Ozyas pa w la. Istwa esplike nou, L'année de la mort du roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé. Jou Ozyas mouri an, Ezayi wè Senyè a sou yon twòn ki trè elve. M vle di w nan lè sa a, pafwa ou konn pa ka wè laglwa de Dye, ou konn pa ka wè Dye nan lavi w, ou konn pa ka wè Dye nan pwoblèm ou ye a. Se yon moun ki sou wout ou k pa ta dwe sou wout ou. Pafwa nan travay ou konn ye an, ou konn pa ka, ou pa ka pran pwomosyon nan travay sa a. Se yon moun ki sou wout ou nan travay la k pa ta dwe sou wout ou. Pafwa moun sa a, l ap bay ti koze anba anba sou ou pou yo pa ba w pwomosyon an. Epi pandan moman menm ou menm ou pa konnen, se li w reyalize kòm pi bon zanmi, epi se li menm ki pwoblèm nan. Mwen vin di w nan lè sa, si w fè Dye konfyans, li ka retire Ozyas sa a. Paske, istwa esplike jou lane menm wa Ozyas mouri, Ezayi wè Senyè a. Li di, lòske l wè Senyè a, chita si en twòn trè elve, e lè pan de sa wob ranplise letanp. E l wè, non sèlman l wè l chita sou twòn nan trè elve, epi l wè wòb ki te sou li an, li kouvri tout tanp lan, li ranpli tout tanp lan, li plen tout tanp lan. Li di l wè de serafen, de serafen se tenè odesi de lui. Il avè chaken sis zèl. Epi l di li te wè de serafen ki te ankonpaye l, ki te antoure l, ki te ansanm avèk li, yo chak te gen sis zèl. E l di pami zèl sa yo, sis zèl, li di de sont-ils se kouvè la fas. Li di genyen de ki kouvri fas yo. De don il se kouvè lè pye e de don il se sevè pou vole. Li di de kouvri fas yo, de kouvri e pye yo, apre sa gen de yo itilize l pou yo vole. Alò, vèsè 3 di, Ils criaient l'un à l'autre et disaient, Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Tout la terre est pleine de sa gloire. Epi l di zanj sa yo t ap kriye youn ak lòt, Sen, sen, sen est l'Éternel des armées. Li di imedyatman ap kriye, Sen, sen, l'Éternel des armées, la porte fut ébranlée dans les fondements par la voix qui se retutissait, et la maison se remplit de fumée. Li di imedyatman, la porte fut ébranlée, pòt tanp lan, li ebranle. Li di dans les fondements, par la voix qui se ki te retantise. Pa vwa ki ap repete sen sen an, imedyatman vwa sa yo ap repete, enben tanp lan li vin ranpli. Pòt la vin ebranle epi tanp lan vin ranpli de fime. Alò, J'ai dit, malheur à moi, je suis perdu. Ezayi di, malè pou mwen menm, mwen pèdi. Paske pa t gen, paske pèsòn moun pa gen dwa wè Senyè a. Ezayi konn sa. Pèsòn moun pa ka wè Senyè a an kò chè san sa. E vwala Ezayi wè l. Ezayi kriye, malè pou mwen. Paske, e non sèlman Ezayi kriye malè pou mwen, paske l di m ap viv, non sèlman m ap viv nan mitan yon moun enpi, epi mwen menm mwen enpi. Men kounye a m wè Senyè a. E m vin di w nan lè sa a, Dye gen kapasite pou l pirifye w ak tout eta w ye an. Pa santre sou eta a, men santre sou Bondye w la. Pa santre sou eta w la, men santre sou Bondye w lan. Paske Bondye li gen kapasite. Li ka fè l e refè l ankò. Bondye w la pwisan, Bondye w la vivan, Bondye w la reyèl. Ezayi te konnen l ap viv nan mitan yon bann enpi. Sa te sifi pou te fè l pèdi, paske li menm tou tout sa l ap di se bagay ki pa bon. Tout sa l ap di, wo! Men kounye a vwala, men l rankontre ak Senyè a, men l wè Senyè a fas a fas. Konbyen nan nou nan lè sa a k ap tande nou, ki santi se eta nou ki pèmèt sitiyasyon n ap travèse a, n ap travèse l? M vin di w Dye ka pirifye w. Li te pirifye Ezayi, li te voye youn nan zanj yo al pirifye Ezayi, al pran yon pensè pou l te teke l nan bouch Ezayi, imedyatman Ezayi te vin pi. E sa fè nou di, ou men, lò nou di kretyen an, an swa, li bezwen konnen, e bouch li se yon bouch beni. Li pa ka di nenpòt pawòl, li pa ka di nenpòt bagay, paske se la Dye pran plezi. Se la Dye pran plezi. E sa ke l di, e si nan w ap sèvi l fòk ou sen menm jan li menm li sen an. E nou vin di w nan lè sa, fè yon analiz nan fen ane sa a. E pafwa Ozyas ou konn tèlman pre w. Se son de bagay ekstraòdinè. Ozyas la konn tèlman pre w. Ou konn sezi wè sa. Pafwa Ozyas la konn tèlman pre w. Matant ou fè konfyans lan. Se li menm wi k Ozyas lan. Ezayi pa t atann sa non. Wa a k ap gouvène an, se li k bare w, se li ki bare Ezayi, ki enpeche l pase, ki enpeche l wè Senyè a. Jou wa a mouri, Ezayi wè wa a, wè Senyè a. E ou menm nan lè sa a, mwen vin di w fè Dye w la konfyans, li ka elimine Ozyas ki nan lavi w lan. A kèlkeswa nivo Ozyas la ye, Senyè a ka aji, li ka deplase l nan vi w pou l ba w pase. Kit li te manman, kit li te papa, kit li te matant, kit li te tonton, kit li te pitit, whatever Ozyas lan, li te madanm, li te mari, Senyè a ka wete l pou l ba w pase. Kit li te patwon travay, Senyè a ka wete l pou l ba w pase. Men tou senpleman ou bezwen fè l, ou bezwen konnen Dye w ap sèvi a. Ou bezwen konnen Dye gen kapasite pou l fè sa. Ou bezwen konn sa. Ou menm k ap tande nou, kèlkeswa kote w ap tande nou, Fon analiz sou Ozyas wa. E si w pa ka wè Ozyas la, di Senyè, nan lè sa, Ozyas ki sou lavi m nan, ki enpeche m wè laglwa w la, ki enpeche m geri a, ki enpeche m reyisi a, retire l pou mwen pou m ka pase. Ou pa bezwen pè. Depi se Senyè a k retire l, w ap pase. Ou pa bezwen al fè sa ak vyolans. Kite Senyè a fè afè l. Kite Senyè a fè travay li. Nan lè sa a, m garanti w, ou ka wè laglwa de Dye. Si w dakò fè Dye konfyans. Ou ka wè Senyè a si w dakò fè l konfyans nan sa w ye a. E pafwa m ap di, pafwa gen moun maladi yo a, se pa geri non yo pa ta geri. Se mank de lafwa, nou manke konfyans, nou manke kwè nan Bondye. Se mank de konfyans. Lè n santi soufrans lan parèt di an, kote delivrans lan pral fèt lan, nou menm nou gentan konnen se lamò k ap vini. Epan, tandike, apot Pòl t ap di sa, lamò se yon gen pou kretyen. Se nan imaj lamò a pou Dye pase pou l fè travay l ap fè a. Paske gen èlmi pou Dye pete fyèl li, se pandan imedyatman tout moun di pa gen lavi. Se lè ke espesyalman y ap tann tonnè la, se lè ke y ap tann, e pafwa ou konn sezi wè sa wi, Dye konn kite w antre nan sal operasyon menm pou l al fè sa l ap fè a. Li kite w antre nan sal operasyon, avan w antre nan sal operasyon an, yo fè w egzamen, yo jwenn maladi a la, epi pandan w sou tab operasyon an, yo pral fè dènye tès lan, yo pa wè si maladi moute, si l desann. Konbyen moun nou gen kap tande nou sou ligne nan nan lè sa kap viv moman sa yo? E si wap viv moman sa yo, li ap ankò bon pou kite yon kòmantè di wi mwen menm se yon moun konsa Bondye sot lwen avèm pou m kote m ye a. Si w son moun konsa, kite yon kòmantè, di Bondye soti lwen avè m pou m kote m ye a. Pa bliye m te di w se te zanmi w Pastè Zomnè depi Brezil. Nimewo telefòn li se 49 plis 55 49 999 45 05 28. Si w ta vle ekri nou prive, ou ta vle kite yon mesaj pou nou, ou ka eseye tcheke nimewo sa, se WhatsApp nou, e li apèl dirèk nou tou, plis 55 49 999 45 05 28. Ou menm k ap pase yon moman difisil, ki ta bezwen lapriyè, e nou disponib, e nou gen yon gwoup ki rezève, e chak jou, nou ap lapriyè midi 6 è, nou toujou sou jenou nou, yon gwoup de sòlda, e nou gen pou tout pou pase sou liy sa a, w ap fè konesans avèk yo, e sa k fè nou ap ankouraje w abòne avèk nou, chak fwa n lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Pou kapab jwenn li. Pou kapab rekonfòte w nan sa w ap travèse a. Pou kapab rekonfòte w nan sa w ye an. Nou vin di pa ba tèt ou pwoblèm paske w santi soufrans lan la lontan. Si Dye kite soufrans lan dire konsa, se paske gon grenn pawòl li ta renmen tande nan bouch mechan pou l aji, li poko tande grenn pawòl sa. Pa fatige tèt ou. Pa bay tèt ou pwoblèm. Bondye w la pwisan. Pa bay tèt ou pwoblèm mwen di w. Mwen di w pa fatige w. Paske Bondye w la pwisan. ki fè pon pou n jwenn Yawe, ki fè pon pou n jwenn Yawe. Ak san ou a ki koule pou mwen, madichon mwen yo kraze. San ki sot nan syèl, ki pase nan chenn, ki fè pon pou n jwenn Yawe, ki fè pon pou n jwenn Yawe. Wi, pa bliye jan ke nou te di lan, sijè an, se te retire Ozyas ki nan lavi w la pou w ka wè Senyè a. Maten an, Senyè, pa bliye m t ap di nan lè sa a, Senyè a vle antre nan pwoblèm ou an, li vle antre nan sitiyasyon w nan, li vle antre nan sa w ap antrepran an. O, li vle aji, wi, li vle aji nan travay la. Li vle aji, li vle ba w pwomosyon. Men tou senpleman li bezwen ou menm ou konekte avè l. Li bezwen ou konnen l la. Li bezwen ou konn egzistans li. Li bezwen ou konn enpòtans li. N ap ankouraje w rete konekte sou Bondye. Nenpòt jan ke ou jwenn sitiyasyon yo. Nenpòt ki jan, nenpòt jan ou jwenn pwoblèm yo. Mwen vin di w, moun ki ka sove w la, li rele Letènèl dèzame. Nou pral priye pou n tèmine. Senyè, nou di w mèsi ankò pou moman sa ou te fè nou ap pase avèk fanatik nou yo, a chak moun ki t ap tande nou nan lè sa, chak frè e sè ki t ap tande nou, e chak grenn moun ki t ap tande nou patou ayè, kèlkeswa kote ki t ap tande nou. E Senyè, nan lè sa nou vin di w, chè Pè, menm jan ou te fè l pou Ezayi, Lane wa Ozyas mouri ou parèt pou fè Ezayi wè yo. Ebyen nan lè sa nan pri nap mande w a chak moun kap tande nou nan lè sa retire Ozyas ki sou lavi yo a. Paske a la minit ke w retire Ozyas ki sou lavi yo a, yap kapab wè w chè pè. Wi Senyè yap kapab wè w. E pou fin retire Ozyas lan, y ap jwenn solisyon ak maladi yo a. E pou fin retire Ozyas lan, maladi ap geri. E pou fin retire Ozyas lan, malfektè p ap ka fè sa l vle avèk yo. E pou fin retire Ozyas lan, e pèlen tonn ap sanzefè. E pou fin retire Ozyas lan, alelouya, kèlkeswa pwoblèm ap jwenn solisyon. Nan lè sa a, n ap mande w Senyè Wa nou, Dye mon liberatè, Dye Alfa, Lomega, ou menm ki fè syèl ak fè tè a, ki pa gen anyen ou pa fè nan lè sa a, n ap mande w retire Ozyas ki sou lavi nou an chèpè. Retire l sou lavi yo, pase avèk yo. Konsa souple nou konnen tout bagay ap vin trè byen. Nou pa priye w Senyè wa otanke moun ki bon, chè Pè, men nou priye w nan non Jezi Kris ki te mouri, k ap viv, k ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. E n ap ankouraje ou menm ki te avèk nou lè sa a. Rete nan de pla men Papa Bondye Toupwisan. Kote lè yon moun ye pi byen ke tout lòt kote yo. Kèlkeswa ozyas ki sou lavi w nan lè sa, nou deklare ke Dye retire l, ou kapab pase. Mwen renmen w nan Kris. Ke Bondye beni w.